Se yon bagay nòmal depi w te nan relasyon avèk yon moun li sa pral fè lè w pral benyen, ou nik fè kò w konsa. Li te pè, m pa konnen si se te, kòm li ba yon manti li di tifi a te dèyè l la. Se lè l rive tifi a te gon telefòn nan men tifi a te pe l. Sa se yon premye manti. Ou wè tout lè m ap pale avè l, li rele m li di m sa yè, li di m e tifi a t pase, li te pe l pa dèyè. Aprè l di m non tifi a te gen telefòn li, li pran l. Si n ka kontwole bagay sa byen pase 1 an depase. Menm 2 zan menm. M pa raple m yon bagay konsa pase. Se yè w rele m ou di tèl moun gen foto lakay. Kòm li son moun ki gen kòb e milyonè li ye isi, mwen menm m konnen m pa t voye foto pa m bay Stabou. M konnen m pa ta pral benyen m fè sèl bagay m voye bay Stabou. E yon bòs li ye, yon granmoun li ye, li fè sa l vle, li plen kòb, li fè sa l vle. Sof ke mwen menm, m konnen vi m, m ka renmen radote sou rezo a. Se pa t mwen menm sa pou yon jou nan vi m pou kò m ta pran lari. Depi zen an tonbe, lage m nan paj la pou m vin gade sa k ap pase. Anyen m p ap di. M pap moute live kriye, yo mèt pibliye l tout kote. Se sa yo fè pou yo detwi m, se sa yo bezwen. Ou konn sa fè yo bezwen l? Ou ka imajine w pandan tout tan Suze gen sou rezo a la, Suze pa janm pa gen moun ki ka pale de kò l on fwa. Sa poko janm rive. Se jounen jodi an, sa ap sòti. Menm si yo te di m se Stabou k lage l, e pa Stabou, mwen menm, m vin panse, m pa gen anyen pou m wè a Stabou, m pa gen anyen m ap di a Stabou. M konnen m pa t voye foto pa m bay Stabou. M konnen m pa ta pral benyen, m fè sèl bagay m voye bay Stabou. E yon bòs li ye, yon granmoun li ye, li fè sa l vle, li plen kòb, li fè sa l vle. Sof ke mwen menm, m konnen vi m, m ka renmen radote sou rezo a. Se pa. Nou pou demen. Sa w panse Suze? N ap. So si se ta vre, li ki te kouri rele m depi yè wi l di m sa, mwen menm m pa ki anyen. Si se ta vre kò m pran lari, m pap di anyen, m pap pale. Sèl sa m konnen gen Bondye. M pap di yon mèd. Anmwey dekò sa moute moun. Ki moun li moute a? Pale avèw. M konn e sa fè pafwa yo di konsa pafwa e ti jèn gen ti jèn yo konn ap eseye pale. Moun konn ap di konsa ou pap pran ti jèn parèy ou paske sesi sela, ou konn pran moun ki gen laj yon granmoun poutan ou panse ou konn pran granmoun ki gen laj ki gen ki nan 40 50 ans ou panse se yon tankou yon granmoun ki pran ki ka prezante papaw ki ka gon tèt poutan se yon timoun 2 zan ou pran. Gon jou m raple m sou yon kanape sa fè si foto m pran lari Depi zen an tonbe, nan kanape m kouche lage l nan paj la pou m vin m te gade konn sa k ap sèvyèt sou mwen pase. di sa w pral fè la m di m pral benyen m nik fè konsa. M nik fè kò m konsa. Ou konn sa l fè? Li rele m nan telefòn yè. Non, bebe m ap di w sa k fè m ap pale. Li rele m nan telefòn yè. Sis, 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 ann close, ann close sa cheri, pou lapè, pou respè, m ap desann live, m ap desann vin nan box mwen. Non, m toujou di moun sa. Ou wè depi ou pa ka pou mwen sèl, pito m gentan konnen w ou gen madanm, m dakò avè w. Ke m konnen m avè w, ou a 4 5 6. Sa w mèt te ban m on kraze de kraze mwen m ap etire kò m. E m kwè menm si w ret avèk on sèl kraze w bay la, ou pa ka di kòman ou p ap bezwen, ou p ap anvi kraze Suze. M s on moun jalou. Lè m rive kote sa, lè m gade m vin m te nan yon klèb avè l, Epi tou, m wè sa, tankou sa, se pa t mwen menm sa pou yon jou nan vi m pou kò m ta pran lari. Depi zen an tonbe, Kò m ta pran lari, lage l m p ap nan paj di la anyen. pou m vin gade sa k ap pase. Anyen m p ap di. M p ap moute live kriye, yo mèt pibliye l tout kote. Se sa yo fè pou yo detwi m, se sa yo bezwen. Ou konn sa fè yo bezwen l? Ou ka imajine w pandan tout tan Suze gen sou rezo a la, Suze pa janm pa gen moun ki ka pale de kò l on fwa. Sa poko janm rive. Se jounen jodi an, sa ap sòti. Menm si yo te di m se Stabou k lage l, e pa Stabou, mwen menm, m vin panse, m pa gen anyen pou m wè a Stabou, m pa gen anyen m ap di a Stabou.